Mezanmi, nou de retour. Mwen t ap pale de sajès. Dezole. M gripe. E osi, m t ap pale de yon nasyon politikman. An palan d'Ayiti, Ozetazini, nou wè nasyon, nou wè prèv, se pa ki Ayiti ki pa gen sajès. Nenpòt nasyon ki pa gen sajès, Bondye ap, nasyon sa genyen pou l itilize pouvwa ba li, pouvwa Bondye ba li a, l ap pèdi l, kounye a la, l ap kite Satan ba l pouvwa. Olye pou l pwoteje nasyon an, sa l ap fè, li gen pou l pouswiv nasyon an, lead nasyon an, gide nasyon an nan destriksyon. Dikou, sajès vle di ou dwe saj a moun, men avan w saj a moun, ou dwe saj avèk Bondye. Ou dwe gen yon relasyon avèk Bondye. Ou dwe mete pawòl li an konsiderasyon. Ou dwe osi gen imilite, ou dwe gen pasyans, ou dwe gen padònman. Sa pa vle di ou pa gen lide, non. Leadership, se pa bagay pou w ap tonbe di betiz, dur, être méchant. Non. Ou gen yon moun ki gen leadership, se moun ki pi kalm nan mond la, wi. Se moun ki pi dous, se moun ki pale trè respectueuse, wi. Sa pa vle di moun nan pa pran desizyon l dwe pran si pou l al nan lagè pou l pwoteje peyi l, pou l pa pwoteje l, non. Men, l ap panse estratejikman. L ap panse avan l fè yon bagay, li pral pran, li p ap kite se ke li menm ki pou pran desizyon. L ap gen yon higher pouvwa pou l konsilte, pou ba li estratejik sa yo. Anpil fwa, m wè m ap pale de Ayiti, nou panse ke, oh, mwen jis ap jije. Non, m p ap jije. La menm, m petèt fokalize plis sou Ayiti, paske se yon Ayisyèn mwen ye, m t ap byen kontan, plis ke kontan. Pi gwo rèv mwen, se pou m ta wè peyi m gen stabilite, gen nasyon gen respè pou li. But avan pou sa rive, fòk nou, nasyon nou an, fòk nou gen sajès nan kè nou. Tout sa m eksplike a, nou dwe pratike yo. Se pa mwen ki eksplike l, se Bondye ki eksplike sa. On nasyon ki refize apresye Bondye, ap apresye ènemi an, on nasyon ki ap adore sa ènemi an ap fè, nasyon sa pa ka gen pwoteksyon sou li. Fòk ou konnen nan Detewonòmi 28, Bondye eksplike yon bagay de nasyon. Mwen menm lè m tande, se te yon pastè de Kenya ki t ap li Detewonòmi e eksplike l. Lè mesye a kòmanse eksplike bagay mo pa mo nan Labib la, nan pawòl Bondye, mwen vin pè, paske m konnen m se yon pechè. E m kòmanse met jenou m atè, m ap kriye, m mande Bondye padon. Depi lè sa m vin genyen sa yo rele w krentif pou Bondye. E m al li l pou tèt mwen osi, an kreyòl, an fransè e an anglè. Mwen reyalize se laverite. De bagay k ap pase lakay nou, li ekri nwa sur blan nan Detewonòmi 28. Men nou menm, pèp ayisyen, majorite.